Men imajine w, w ap plumen a yon gason, ou gen yon asiyis sans inik, se Ah! C'est quoi l'histoire? Jamè fè yon devyasyon nan asiyis ou. Se monte, jamè desann. Jamè melanje asiyis ou avèk yon ti, Ay, papi. Oh, baby, I love you, babe. Ou jis lage alsiyis la yon sèl fason, se, Ah! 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 C'est quoi l'histoire? 98% nan moun k ap swiv mwen la sou chèn sa konn plumen. E sesi, nou te plumen, n ap plumen e n pral plumen. Plumen se sinonim flanbe, swa kwoke jan yo rele l nan moun Kapwa yo, oubyen taye. E èske w te konnen ki sa k ka fè w byen pase nan yon moman plimay oubyen mal pase nan yon moman plimay? Ebyen, ti zanmi w Netty la avèk ou jodi an, se egzakteman de sa ke nou pral pale ansanm avèk ou sou chèn pa w la, ki se TAK, TAK, tout Ayisyen konekte. Medam, medmwazèl e mesye, le moment est venu. Connectez-vous. Ey gason, depi yon fanm anba w gason, w ap gouye, w ap mete pou l wè l ap peze w ak de janm li yo. Yo, wè nan moman sa a, fanm nan di w cheritur, ban m volim, ban m volim. Oubyen w wè fanm sa a, w ap wè li gen yon jan l ap mare w dur, l ap peze w rantre. Yo, sa vle di kwa? Sa vle di ke ou manke gouye paske il fo gouye, paske fòk ou akselere. Nan moman sa a, fanm nan mande w ba l bwa, bagay la manke jwenn katedral bòbòt fanm nan. Donk ou gen yon efò anplis ou dwe fè. Depi w wè w ap plumen avèk yon fanm, ou ka dwe wè de grenn zye fanm nan yo rete konsa. Yo pa janm fè yon ti fème. Écoute mon frère, mieux vaut que ou te chita avèk fanm sa ou gade yon fim Jackie Chan. Ou pa t bezwen fè anyen avè l ankò non. Paske gason, lè bagay lan dous pou fanm nan, fanm pa konn rete ak je kale, hein. Menm kò fanm nan rive yon moman l ap mòlòlò, l p ap ka jere l. Otomatikman, ou wè gason an ap fè ti chap, ti chapman, li sou voye. Malerezman, ma chérie, le garçon est déjà sur voye. L ap fè yon fason pou l wè kòman l ka fè yon ti dire. Lè w wè l retire l lan, se veye l, paske w wè pwochèn fwa, ou pa t ap renmen l retire l ankò. Veye gason an. Peze gason an rantre. Di gason rantre kote w dwe rantre a. Depi w wè gason retire bwa l pou l pa voye, pou l ka dire plis, pa vre pou sa. E pou sa mesye, pa bay tèt ou manti. A men ban m di w, otomatikman w fè sa, ou koupe plezi fanm nan. Ou koupe l. E a chak fwa w koupe plezi fi an la, se a zewo ou fè l retounen. Ou fè l tounen a zewo. Gason, fanm difisil. Gen fanm ki difisil. Sa koz ke tou, fanm difisil pou l voye. Paske pou fanm nan voye, fòk chalè plumen an chofe pou fanm nan. Fòk chalè plumen an jamè frèt pou jiskaske fanm nan voye ti dlo a deyò. Pafwa, medam yo, yo pral vini, ou ba l yon ratman, wè otomatikman ou ba l ratman sa, li tou redemare a zewo. Lè yon fanm pral voye gason, fòk ou pa kite ke po kò w rive tonbe anba dan l, paske, li ka chire tout po w. Lè sa pa lè timoun. Èske w te konnen ke wè fanm renmen fè grimas anpil lè yo pral voye, epi apre sa w konn sa k pase, yo menm ankò yo won tèt yo, yo bouche je yo. Youn nan pi gwo kado w ka bay yon fanm gason, se fè l voye. Pa neglije fè medam yo voye. Fanm pa janm bliye gason k fè l voye, jamè. Akwabon? Hey, pral pou yo bay konsa. Men gen moun ki voye fasil. Men gen moun avan w met ti tèt dlo sa deyò, m pa kache di w sa. Fòk ou trè fò, fòk ou konn rale, fòk ou gen sa yo rele pasyans. E fòk ou konn jwe jwèt la tout bon vre. Fòk son, yo, fòk ou yon bon antrenè. Fòk ou konnen ki lè w dwe kanpe ekip ou an. Yow! Gon match w ap jwe. Ha, m p ap ba w manti. Dèfwa ou gon jan w fè yon ti kwaze kò w. Hey, bagay la gon jan. Ou fè yon ti jwèt, oh, w al nan chanm nan avèk moun nan la, ou fè yon ti karese, w souse, epi w ap fè fanm nan rele. Fanm nan gon jan l ap pran gwo souf. Li pa vle plumen non nan moman an. Li pa vle w fè zòn kilòt lan. Donk, pa fòse pou pase nan moman an, paske dèfwa, dèfwa e kilòt medam yo k pa prezantab. Fòk ou ka konprann sa gason. Kot sa w pa ka konprann nan? Fanm pa renmen lè gason sou kabann avèk yo, se nan moman sa w ap vin enpwovize. C'est quoi l'histoire? Hein? Ou pa wè ki pòz ou ta bay madanm nan? W ap fè fanm nan vire kò l adwat agoch. Li pa bon konsa garçon. Il faut imaginer d'abord chak sa ke ou gen pou fè, chak sa ou pral fè. Garçon, ban m di w sa. Otomatikman ou nan chanm nan avèk yon fanm, ou pral fè l. Se ou k bòs lan. Otomatikman ke fanm nan li anba kontwòl ou, li dwe anba kontwòl ou. Fòk ou ka byen manevre l tou, hein. Fòk ou ka byen jere l tou, hein. Ou te konnen ke gen anpil fanm ki pa renmen plumen lajounen? Poukisa? Paske yo renmen fè grimas. E lè y ap fè grimas, lè y ap plumen cheri m nan, m p ap ba w manti. Dèfwa w ap bay fanm nan bwa, wè lè w fon ouvè je w gade fanm nan, se lè sa w ap wè ki kalite grimas ke fanm sa ap fè nan boul figi w. Depi w wè w ap plumen ansanm avèk yon fanm, l ap ba w yon asiyis ki pa bon pou zòrèy ou, yon asiyis ki ka fè w voye rapid vit. Ou bezwen sèlman fè kòmsi m ta di w se lanmou w ap fè a fanm sa. Mete bouch ou nan bouch li rapid rapid, tranpe l nan ti sòs la. M pral pale nou tou de tranpe nan sòs la. Tranpe nan sòs la li menm se yon pratik ke anpil fanm renmen. Pou bagay la anndan bagay lan yo, l ap tranpe yo, l ap naje. Ka konprann zen an. Pou dòmi pran fanm nan avèk le bwa dedan. E gen fanm, lè y ap plumen, e pa grimas non yo fè, yo pale. Gen fanm k ap rele, manman, matant, grann, ou, ou, a, ou, idou pa, idou. Oh my God. Mwen menm dèfwa m konn panse se lwa fanm yo pran. M konn panse se lwa. Paske gen fanm nan timoun. Ou pa ka plumen l nenpòt kote non. Y ap kenbe w. Ou pa ka vòlè plumen avè l. Tèlman fanm nan ap pale l fè bri. Men gen anpil fanm tou ki silansyez. Sitou medam ki zuzu yo. Medam ki lekòl kay mè yo. Medam sa yo, yo gon asiyis edike. Ay, bon pa. Oh, ben, ça va. Se kòmsa. E depi yo satisfè, yo sot byen enjoy, m p ap ba w manti. Yo gon jan y ap gade w anba zye. Papi, ou t ap tiye m cheri. Konsa l toujou ye. Ann pa inyore sa. Cheri, ou te cheri sa mwen. Se ti pawòl sa yo w ap tande nan zòrèy. Mezanmi cheri, gad jan nèg mwen an move papi. Papi cheri. Depi w wè w ap fè lanmou avèk yon fanm sou kabann nan, ou wè fanm sa, li kòmanse ap pase men l bò chòt ou, oubyen l rive bò boksè w la, l ap tcheke boul grenn ou, yo, ou bon. Ou bon. Ou bon gason! Fanm nan gentan pa sou lanmou ankò, nan moman an sou plumen. Paske gen zòn ou manyen nan kò yon fanm, ou wè fanm nan pouse men w, e pa dous non, li pa dous. Li pa dous, li pa dous. Li pa vle ke ou gentan genyen l san ke match la li menm li poko kòmanse. E wè dèfwa, yow! Dèfwa gason e pa bann non l gen. Ya! Ou ka wè gason ap plumen fanm nan la l dire, l dire, l dire, l dire, e pa bann li pa genyen non. Medam oblije di l wi, ou pa dous wi. Se fanm nan k pa dous wi. Dèfwa se pa anyen gason an pase nan bwa l non. Non, li pa pran anyen, li pa pran anyen. E plezi w pa ka bay sou kabann nan wi, jèn fi. Men imajine w, w ap plumen a yon gason, ou gen yon asiyis sans inik, se quoi l'histoire? Jamè fè yon devyasyon nan asiyis ou, se monte, jamè desann. Jamè melanje asiyis ou avèk yon ti, Ay, papi. Oh, baby, I love you, babe. Ou jis lage alsiyis la yon sèl fason, se ah, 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 ah. C'est quoi l'histoire? Gade figi minab la. Imajine w, cheri doudou. Ou gen yon sèl gouyad. Chak yon minit ou fè yon kanpe w ap pran poz. Ou pa kapab. Imajine w gwo 21èm syèk ou ye. Se gason k pou ap di w fè yon ti gouye sou bwa l. Ala mechan, jèn fanm mechan. E imajine w byen, ou di gason ba w fè yon ti monte anlè. Boum, gason ba w monte. Monte w monte, ou chita rèd kon bout bwa. Se nèg la k anba ankò ki pou ap redi pou l ap. C'est quoi l'histoire? Le jour où yon gason l pa alèz, li voye, ou mèt konn gason sa malad. Paske depi gason an pa jwenn plezi, li pa jwenn plezi nan sa l ap fè a, kòman l pral fè voye la? L pap voye. W a konn se yon bann dyab ki sou li. Se sa k fè ke pou yon gason dire, anpil fwa, lè fanm nan twò dous, gason an oblije ap kreye difikilte pou l bay tèt li, paske l pa ta renmen ke w voye. Gen gason, dèfwa, l ap plumen w la, l oblije ap panse a pwoblèm li yo. Ou twò dous pou li. Li ka menm panse a Vilaj de Dye. Ou ka konprann. Gason gen dwa plumen w la, afòs ke w dous, ou konn a kisa l ap panse pou l pa voye vit. L ap di nan kè l, kèt mesye, ou kwè yo p ap kidnape m pandan m ap sot la? Kòm se zak alamòd. Ou ka konprann. Men sè m, ma sœur, otomatikman ou pa dous, wè gason an l santi l bouke, l pa ka voye, l ap fòse, l ap mete ide l sou yon bagay kèlkonk. Si w poko viv sa, di Bondye mèsi. W ap fè l, w ap fè l. Ou ap fè l avè l la, li pa t janm di w anyen, ou wè se li k ap mande yon ti bakchat. Epi w wè gason an wè nèg ba l bakchat chik li voye. E dous ou pa dous wi bebe. Se dous ou pa dous wi. Ou pa dous. E aktyèlman youn nan bagay k ap kraze fwaye yo, se ti medam 17, 18 tan yo. Se master yo fè nan gouye, nan asiyis, nan souse tete yo. Tete gason gon bagay apa. Y ap byen lalipape bwa gason. Men ou menm cheri doudou, pafwa, a ti tèt 28, 29 an w lan, ou konn wè mari w ap bay ratman nan bout kay lan, mari w pa twò ret sou ou nan kay lan. S on timoun 17 an, 18 an k ap jwe nan jwèt la wi. S on ti matlòt 16 an w genyen wi ma sœur, ma commère chérie. Pafwa fanm k ap fè mari w rantre ta lan te ka pitit ou wi. Se bagay ki rèd wi, ou gen 30 ans, on timoun kap pran mariw. Hein? Ou imajine w byen? Hein, sa di anpil wi. Ou gen 30 ans, son timoun 16 ans kap pran mariw kap kraze relasyon w nan bout kay lan wi. Map di w sa. Chéri de moi, bebe m yo, Tande m. M pa konnen si se twòp feyton alèkile tout timoun yo gade, hein. M pa konn si se entènèt la k rann ti jèn medam yo konsa men m pap ba w manti yo konn bagay yo byen. Yo konnen yo byen. Pandan ou menm ou kouche tankou yon gwo vye bout frizè, yo menm yo gon jan y ap tòde kò yo tankou s on vètè wè, yo gon jan, ah baby mwen la. Eh, s on vètè k anba gason, wè ou menm ou pa ka fè 2 minit alsiyis ou gentan anwe, yo chante tankou wosinyòl, yo chante sou tèt cha nan kanaval gason an. E wè lè bwa nan men w, ou vle grafonyen a zong ou, wè yo menm, yo gon fason y ap dolote bwa a, se sa nèt. Medam bagay yo rèd deyò a. Lè gason an dire sou w twòp fò w chèche konnen ki sa k pase. Pafwa, se sou w sèlman gason an dire konsa. M konnen sa ka deranje kèk moun nan nou, men jodi a m oblije di l, pral gen tristès, pral gen rèl! Men il fo reflechi. Bagay yo konplike anpil, chèche moun ki gen respè pou tèt yo e krentif pou Bondye. Se sa m ka di w paske dèfwa medam ann konsyan, nou pa byen fè bagay la vre non. Otomatikman l jwenn yon ti jèn deyò a, m pap ba w manti, fwaye a pran kou wi sè m. Fwaye a pran kou! Aprè ti tèt videyo sa, m konnen se yon kesyon de refleksyon k pral genyen wi. Ou pat renmen gouye fòk ou reflechi, fè yon refleksyon anplis. Ou pat ka karese bwa gason an pou ba l yon bèl grenn ti bèf, ou pat renmen souse tete gason an pou te ka byen manevre l. M pa ba w manti cheri dodo. Si w wè mari w li dakò jan w ye an la, li pa janm di w anyen, kwè m si w vle, pandan l pa janm di w fè yon ti gouya, l pa janm mande w yon ti alsiyis, aprè videyo sa, je te le conseille, al reflechi. Paske ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. M ap kite w la. Se te avèk ou zanmi w Netty, m ap tounen kote w ak yon lòt videyo. Au revoir! Reste des nôtres! Mouah!